Dispozisyon ke nou pran, nou konstate ke komisè Moïse Deristin ki retounen nan pakè a, se youn nan moun ki fè anpil dezòd, li libere yon moun ki gen òdonans ki sòti pou l al jije nan asiz kriminèl e li retounen nan pakè a, se pandan l retounen li genyen 2 zam ki te nan men l ki se kò di deli nan 2 dosye ki vrèman frajil li vin depoze e aprè anpil plenyen ki genyen pou tou sa ke l fè nan jiridiksyon an, nou menm nan bawo a nou deside nou pa aksepte komisè Moïse kòm komisè e n ap mande minis jistis lan pou l aji rapid aprè rezolisyon ke nou pran an, piske komisè Moïse nou p ap aksepte l nan jiridiksyon an e bawo a pa rekonèt komisè Moïse depi jodi an kòm komisè nan jiridiksyon tribinal premyè enstans Senmak la. Sa vle di ke nou pa pral plede okenn afè devan nou. Pa gen pyès moun ki pral depoze dosye devan komisè Moïse. Komisè Moïse p ap ka fè administrasyon nan pakè a paske avoka nan bawo Senmak, bawo Senmak p ap travay avèk komisè Moïse depi jodi a. Ki repwòch ke nou fè komisè a? Komisè a patisipe nan libere moun ki sipoze al jije devan tribinal kriminèl e li sòti avèk zam ki se objè de zam ki se kò di deli ki nan 2 dosye ki vrèman brilan e se aprè retou li, aprè 3 mwa, li vin depoze 2 zam, on zam 9 milimèt, on zam 30 pa 30 ki nan 2 dosye diferan. Eske nou ekri CSPJ oubyen ministè lajistis? Definitivman wi, n ap fè tou sa piske bawo a deja pran yon rezolisyon e nan rezolisyon an, sou pe n ap genyen l nan tout jounal yo e n ap pèmèt ke tout jounal yo genyen l pou nou di ke definitivman nou pa nan komisè Moïse e nou mande rapidman pou ministè a pran yon lòt desizyon pou l ranplase komisè Moïse nan tèt pakè a. Donk sa vle di ke desizyon sa li pran efè apati de jodi a? Apati de jodi a. E bawo a pa rekonèt komisè Moïse kòm komisè nan jiridiksyon an. Mèsi. Mèsi.